Bwa kale nan bouda fanm k ap mache pran dominiken ki di yo pa ayisyen. Men de valpa sa n ap gade la je l manke pete a. Se yon ti ayisyèn li ye, li fèt nan tè la k ap pran pòz dominikèn li, li pa ayisyen, men l gon dominiken ki t ap plimen l, dominiken rive yon moman li pa deside plimen malpwòpte ankò, pa respè figi nou k ap tande m nan la. Tout kote li wè yon dominiken ap pwomennen vole nan kòlèt li, fè jalou. Nan yon bon jou nan jou la k pase la, misye ap bwè kleren l nan mitan baz li, pil fanm ni avè l, enben sou moun nan ale, l al vole nan kòlèt li, men san reflechi li te gon boutèy nan men li, tow! Mwen m di touye pou l te touye l nèt, paske nou menm fanm ayisyèn n ap di blan rasis, nou pi rasis pase blan. Depi nou fèt nan yon peyi, nou tou panse kòmsi se nasyon sa nou ye, nou pa vle wè nasyon nou ankò. Ayisyen k fèt isit yo pa vle wè Ayisyen, m pa konn poukisa pa poukisa, yo pa gon gout bout papye nan mouda yo. E m garanti nou, se manifestasyon sa kay fèt devan palè avantyè ki fè Dominiken plis anraje ke jan yo anraje a la. Manifestasyon kote gwoup Ayisyen ki isit depi, m vle depi ki syèk yo pa janm chache yon bout papye met nan mouda yo, se kounye a yo gen foli sou moun, y al kanpe devan palè ap derespekte prezidan, pandansetan ou.